Bonswa, bonswa. Mwen sot achte bagay pou m fè manje. Jodi an, m vle montre nou kòman m pral fè manje ayisyen. Sa se gri wayal, sa se echalòt, sa se bè, sa se pwa bè, epis mwen, pèsi, ten, epi lay, ti makawoni, epi vyann nan la, sèl, sitwon, zoranj. Sa, li rele cabbage here, bò isit, but li rele chou. M pral fè ti pikliz mwen, piman m, sitwon m, epi, of course, m gen sitwon tout kalite. M gen sa, m gen lòt, well, m gen sa yo rele sasann, mwen gen sa, mwen gen sa. E mwen gen pil lòt toujou ki la. Sa se tout bagay mwen pral bezwen, jiwòf pou m fè manje a. Tout bagay mwen pral bezwen pou m fè manje a. Yeah. Mete atè a. Pwa bè, etsetera, etsetera. M pral fè manje. Pwa a gentan nan dife, kounye a premye bagay m pral kòmanse, m pral kòmanse avèk vyann nan. M pral mete li nan asid, sitwon, zoranj si, tout bagay. N ap gade an la. Se konsa mwen pral fè li. Yes. Se konsa m pral fè yo. M pral mete sèl, mete sitwon, epi m mete l chita la pou yon ti tan. Epi lè m fini, m ap tounen. Sa e dlo cho a. M pral vide l nan vyann nan. Epi pou l ka clean li. Jan n ap gade a la, sa se dlo sitwon m mete avèk epis lan. Men epis lan m pran ladan l mete nan sa. Mete dlo sitwon, zoranj si, so m pral mete ladan li. Epi pou m fè marinade lan, konprann? Pou m marinade li tou ansanm. Epi lè fini, lè fini m ap montre nou. Ok guys, m bliye m pat gentan montre nou wi. Sa se nan sa mwen te mete pire sitwon an, zoranj si an, sitwon zoranj si an, m pire yo. So m pran ji an, epi m blende piman an avèk magi an ansanm. M pa mete men m ladann paske m gen timoun, so m pa ka mete men m ladann. M pral manyen yo, m pral whatever sa m ap fè an. Epi tou m poko al benyen la pou m al dòmi, fò m al benyen so m pa met men m ladann. So m blende li. M bliye m pat montre nou kòman l te look lè m te mete l lan, m mete l kòmsi li vin fè tankou se yon epis, tankou m blende piman an, epi m annik mete magi an, m tou mete tout sa m ap met ladann nan epi m mete l nan sa. Ok. Jan n ap gade a la guys, sa se pikliz la. Sa se pikliz la m fè ak sèl la, meni, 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 meni. Sa se final look la, m met kawòt, echalòt, zoranj si, sitwon, and then chou, mete ladan ni, so meni. Sa se pikliz la. M pral mete l nan yon bokal, so m ap tou gen rès lan, paske m fè l anplis pou m ka jwenn rès la. Se konsa l fini. Talè m ap montre nou kòman manje a look talè. Ok guys, m pral fri pwa a kounya, men jan n ap gade a la. Sa se lwil la. Sa se pwa a. So m pral fri pwa a. Lè m fin met pwa a, m ap fè nou konnen, m ap ba nou wè kòman l ye. Men ni, m pa konn si nou ka wè l byen. Men ni. Kounya men pwa a k ap fri, m pa konn si nou ka wè sa byen. Bon, nou men limyè sa. M pa konn si nou ka wè pwa a k ap fri. Ooh, wow. So, wi, guys, jan n ap gade a la. Vyann nan fin bouyi. Men, li fin bouyi, li kwit. M gentan sot goute l la, wa bon pa w. Ouch. Se twò bon. Vyann nan vrèman bon, so. Ok, guys, Mèsi pou tout moun ki te gade videyo a. Se yon videyo m t ap prese pou m te fè, paske m te gen pou m al travay, m te gen pou m fè manje an. So, mwen te fè videyo. Mèsi avèk tout moun ki pral gade videyo sa. E mèsi anpil avèk tout moun ki ban m sipò yo, ki pral subscribe sou channel lan, ki pral abòne, ki ap like and ki ap share videyo yo, because M kòmanse avèk chanèl lan kounye a, men m gen anpil bagay k ap vini. Jan nou konnen an, jan m di nou an, mwen rete Orlando, mwen soti Senmak, Ayiti. So mwen gen anpil bèl bagay k ap vini e m panse n ap enjoy tou. Mèsi paske w te gade avèk mwen, malgre manje a pa t vrèman, vrèman fini nèt. But telefòn mwen te vin dichaj, kamera a te vin dichaj tou, m pa t ka gentan pran videyo. Mèsi anpil, a la pwochèn. Mwen espere lè m mete yon lòt videyo ankò pou nou kòmante, pou nou like, tanpri, mèsi anpil.